Vwala, n ap di bonjou oubyen bonswa ou menm k ap gade show sa a, sa depann nan ki kote ke w ap gade show sa a, nan ki zòn, nan ki peyi ke w ap gade nou. Ebyen, w ap gade Jeffrey 509 TV Show, se yon show k antre lakay ou, se gras a Tropical TV International depi nan lakou Miami. Alò, non pa m nan, e show pa m nan, eskize m, se yon show kote ke nou la pou nou ba w dè enfòmasyon, nou la pou nou ka edike w, nou la pou nou ka fè dekouvri ansanm, sitou sur le plan teknoloji. Jodi a la, m pral pale de 5 oubyen 6 bagay ke mwen dekouvri, n ap dekouvri ansanm, n ap pale de teknoloji ke nou ta dwe genyen oubyen nou ka, si n genyen l deja, itilize l, men si w pa genyen l, m panse w ka dwe genyen l paske li vrèman enpòtan. Pa bliye show sa mwen la pou m ka edike w, pale w sa k ap pase deyò a, paske gen nan nou k podyab, se sèl bagay nouvèl nou tande, se sèl bagay k ap moun ap tiye moun Ayiti nou tande, nou pa tande lòt bagay. Gen nan nou se sèl lòt bagay nou ta ka, priyè bon se vre, gen moun se priyè yo tande sèlman, gen moun se sèl travay yo chache sèlman, men kèk fwa tou fò w konnen sa k ap pase pou w pa twò dèyè nan mond lan ok. E sa konn fè cho sa, tout sa yo bon, fò w priye, fò w manje, fò w fè egzèsis men fò w pa twò dèyè nan mond lan tou, dekwa lè moun ap pale yon bagay pou w pa di oh sa l ye la, sa l ye la, pou w pa twò dèyè, sa konn fè cho sa, pou m ka ede nou yon ti jan big up, yon ti jan avanse ansanm, ou konprann? So ann kòmanse. Semèn pase nou te pale nou de plizyè pwodui ki deyò a, kèk ti bagay ke nou dwe konnen. E yonn nan nou te pale de li ke nou renmen se, sa se bagay ki te rele yon matla, e ki a van ou ka ba l, e kote ke ou ploge l nan kouran, epi l pran van ou ka kouche sou li, sa te trè bon. E yonn nan bagay ke nou te pale sou l anpil semèn pase, nou te di se kamera mezanmi, ak tan sa n ap viv la nan 2020 sa ou pa ka pa gen kamera lakay ou. Gen moun ki t ap di m èske gen kamera 100 dola, 150 dola, gen anpil moun ki di m yo pa gen anpil kòb. Repons lan se wi, mwen fè de rechèch, mwen twouve de kamera 100 dola pou nou, 150 dola pou nou. 4 kamera. Nou ka mete yonn devan, yonn dèyè, yonn agoch, yonn adwat nan kay nou. Pou nou ka, epi n ap gen yon monitè pou nou ka wè sa k ap pase devan kay nou. Mezanmi, kamera sa vann 150 dola, ou ka rele nou, nou ka enstale pou ou. Sa se ti kamera piti. Gen kamera k ap vann 400 dola, 500 dola, yo pi bon toujou. Men m toujou di moun, lè w achte yon kamera met lakay ou, se yon sèl fwa w ap achte l, w ap achte l chak jou, sa vle di ou ka reziye w save kòb la, w achte yon bon bagay. Ou konprann? Bon bagay, santi bon toujou koute pi chè. Sa k vann 150 dola a 100 dola, e pa paske li pa bon non, but konpare yon kamera k ap vann 500 dola, e pa menm bagay, ok? E pa bliye se pou kay ou w ap achte l, se nan kay la w dòmi, se ladan w leve, ou bezwen bon sekirite maksimòm. Ok? M te pale nou de sa k rele de doorbell tou. Doorbell, lè moun vin lakay ou, ou pa konnen kiyès li ye. Moun ap peze ti bouton, w ap gentan wè nan telefòn ou. Sa trè enpòtan pou gen lakay ou. Tout sa pa vann chè. Sa gen nan yo vann 40 dola, gen nan yo vann 50 dola. Ou ka al sou sit nou an, ale nan quicklistingshop.com, epi w ap ka wè pwodui sa yo. Sa yo vrèman bon. Lè moun nan vin lakay ou, depi nan bouton, ou gentan wè ki moun li ye. Si w pa vle ouvè pòt la, ou pa ouvè l. Si w vle ouvè l, ou ouvè l pou ka kontwole kisa k ap fèt lakay ou. Sa trè trè enpòtan, ok? E m te di menm si w rete nan apatman, ou ka achte l, paske nan apatman ou ka mete l devan pòt la, lè w ap soti ou ka retire afè w. E pa vle di se soude l soude, se vise l vise, ou ka devise l. Si w gen kay ou menm, se sa nèt fò w mete l. Sitou Ayisyen k ap gade m ki Lelo Haiti, ki nan West Dixie avèk nan North Miami, tout lajounen gen fwod k ap fèt nan zòn sa yo. So m panse li trè enpòtan pou nou ka gen jan de bagay sa lakay nou. E kounye a, ann kòmanse avèk show sa. So, youn nan pwodui ke m vle vin avèk pou nou, e m dekouvri, n ap dekouvri ansanm, se yon bagay ki rele TAL. TAL the sticker. Kisa ki TAL la? TAL la se yon ti aparèy kote ke ou menm ki konn, e m ka di pa egzanp, kèk fwa, ou pa konn wè kèk fwa ou konn gen yon remote control lakay ou, ka gen timoun ki dezòd, timoun ap kouri nan tout kay la epi yo pèdi remote la, men ou pa wè kote remote la ye. Nan chache ou pa janm ka wè l. Ebyen, TAL la se yon ti aparèy kote ke ou achte l, ou ka kole l nan remote la, epi ou gon lòt nan men w. Si w ta va rive ou pa wè remote la, ou ka peze ti bouton gen nan men w lan, epi l ap fè l sonnen kèlkeswa kote li ye a. Se yon bon ti bagay ye. Gen moun ki itilize l pou kle. M pa konn si nou konn wè sa, kèk fwa nou pral soti, nou prese, epi lè w di kote kle a, kèt, m pa wè kle an. Chak jou sa rive m. M di kote kle a, sa m te lage kèk kote anba kabann nan, m pa wè l, m t ap dòmi, tonbe kèk kote. O, ou konn an reta, w ap chache kle machin ou pa wè l. Ebyen, si de moun konsa w ye, w ap bezwen yon ti bagay ki rele TAL. TAL la se yon ti aparèy, ou chaje l, w ap kole l nan kle a, w ap gen yon bout ki nan kle a, yon bout ki nan men w. Si pa malè ou pa sonje kote ou mete kle a, oubyen timoun yo ka deplase kle a, w ap peze ti bouton ki nan men w lan, epi w ap tande li sonnen kote li ye a, l ap fè w jwenn li. Gen moun ki mete l nan kle, gen moun ki mete l nan tablèt, gen moun ki mete l nan telefòn, gen moun ki mete l nan bous yo. Gen dèfwa ou konn ap chache bous ou, pa wè bous ou, ebyen si w te gen yon ti TAL nan bous la, ti aparèy sa ap pèmèt l ap sonnen kote li ye a, w ap tande kote li ye a. E gen nan TAL yo ki pi pwisan, yo ka menm di w men nan ki distans ke ou ye. Ann di yon moun ta gentan vòlè bous ou nan 2, 3 minit ou pa wè l, ou ka gentan kouri sonnen bous la pou wè kote bous la ye. Si li nan zòn nan moun nan ye, l ap gentan sonnen. Ou ka gentan kenbe moun sa. So, sitou pou moun k Ayiti yo, m panse gen anpil vòl. So, sa se yon bon ti pwodui n ap dekouvri ansanm la. Li rele TAL. Gen moun ki konnen sa deja, men gen moun ki pa konnen. Alò, si w konnen l deja, just ban m yon like, ban m yon like, di ok, sa se yon bon bagay, m konnen l deja. Men si w pa t konnen l tou, di ok, Enjenyè Jeffrey, mèsi ke m pa t konnen l. e ke m aprann sa ansanm avè w la, tal la se yon bon pwodui li ye, ok. Tal la vrèman bon. Gon dènye modèl ki vini 2020 an, li sansib, li pi bon toujou. Se yon ti bouton, yon ti bagay tou piti ou kolekte. Se pa yon bout fè, se yon ti bagay plastik ou konekte epi li ka rechaje, nou konprann. Yo pa vann chè, m byen kwè sa ka vann, gen youn ki vann 30 dola, konbyen, gen youn ki vann 50 dola. Sa yo se de ti bagay ke nou ka bezwen, yo pa vann chè, ok. So kijan m di li rele, li rele tal. E pa tal yo mete nan kay atè a non. Se yon ti bagay pwodui ke yo fè pou sa menm, pou ka ede w chèche yon bagay. Paske se ou menm k ap plede pèdi bous ou, w ap plede pèdi kle ou, kèk fwa w prese, timoun nan kay la ka ap gaye kle ou, epi w ka konekte l nan kle a, epi lè w ap chache l, ou peze ti bouton an, l ap sonnen, w ap wè kote l ap sonnen, w ap vin wè kote l ye. Ok? Sa se yon bagay m te vle fè nou dekouvri ansanm. Èske nou renmen ti pwodui sa a? Si nou renmen ti pwodui sa a, mezanmi m mande nou kote nou ye a, fè yon ti souri, fè yon ti souri ansanm avè m oubyen ban m yon like si w ap gade videyo sa sou YouTube, si w renmen sa, ok? Ann pati pou nimewo 2. Mezanmi, nimewo 2, lòt jou m ap gade seri de moun, e pa egzanp, chak moun nan gon flash, oubyen sitou pou moun ki renmen ti radyo yo, k ap tande ti radyo ayisyen, bagay sa yo. Moun nan tout lajounen, moun nan ap achte batri met nan revèy, oubyen batri met nan flash, ou achte batri 5 dola nan Walmart, 10 dola. Mezanmi, nan tan sa a, ou pa fè sa ankò, ou pa gate lajan konsa, ou pa achte ti grenn batri nan Walgreens, nan Walmart ankò. Ou achte batri ki ka rechaje. So, w achte yon ti chajè pou 20 dola nan Amazon, w achte yon pake batri ka rechaje, batri sa ka ba w 5 an, 10 an. Chak fwa yo fini, ou rechaje yo. Menm si se batri flash, batri pou mete nan revèy, pa gate kòb nou, al achte chak jou, w ap achte yon ti batri. Sitou nou gen timoun ki lakay nou ki gen jwèt nan ti, ki gen jwèt yo pran batri, fò n ap toujou ap achte batri, met nan jwèt yo. Sa se gate kòb sa rele. Si w pa t konnen sa, aprann sa jodi a, achte batri ki rechajab. Ti batri sa yo, ou ka mete nan flash, ou ka mete nan revèy lakay ou, ou ka mete l nan yon ti aparèy ke w gen, ou ka mete l nan radyo lakay ou. So ou ka rechaje li depi w gen kouran. Of course, nou tout gen kouran. Chaje batri a. Sa di, kòb w ap depanse chak 2 semèn nan ap achte batri nan Walmart, batri lòt kote yo, ebyen, ou ka save kòb sa yo, ok? Sa se yon bagay, mwen gen anpil moun ki t ap poze m kesyon sa la, pa achte batri chak jou. Achte yon grenn batri rechajab, epi w ap rechaje l. Sa yo son teknik ke m ap ban nou la pou nou ka save lajan, pou nou ka viv byen, pou nou ka ekonomize, ok? Sa se dezyèm bagay ke m ban nou la, son bagay ki rele tal. Premye bagay la se tal la, dezyèm nan se batri rechajab yo. Ann fon ti avanse nan kote ki gen, e, kote, gon ti bagay ankò ke m ap pale, pase sou li rapid, e m panse nou tout konnen sa deja, e fò mwen di nou ankò. Gen dè fwa ou konn nan lari, w ap mache epi telefòn ou dichaj. Ou pa gentan gen chans pou gentan antre nan machin ou pral ploge l. Oubyen gen dè fwa ou ka nan ofis, ou ka nan lopital pa egzanp, ou pa jwenn yon chajè pou ploge telefòn ou, telefòn ou dichaj, e ou ka gen dè apèl enpòtan ou ta vle fè. Gen anpil moun ki fè sa, men gen moun ki pa fè l. Gen moun ki achte sa k rele yon ti portable battery charger. Portable charger sa, sa se yon charger kote ke ou genyen l, ou chaje l, ou ka, ou kite l nan men w, si ou rive yon kote telefòn ou dichaj, ou ka ploge l, ou ka chaje telefòn ou. Nou konnen gen anpil moun Ayiti genyen bagay sa, paske nou konnen Ayiti gen pwoblèm kouran. Men isi tou, yo gen anpil moun ka fè neglijans sa. Ann di ke w ap mache, w ap sot byen ta travay, w ap pran bòs, epi mande Bondye padon, telefòn sa dichaj nan men w, ou sèl nan lari a, ou pa ka jwenn yon moun pou ba w fè yon apèl, moun isi p ap ba w telefòn a ou, ebyen w ap nan cho. E sa fè m di tout moun k ap viv, ou dwe gen yon ti portable charger nan valiz ou. Yo pa vann chè. Gen yo k vann 9 dola, gen yo k vann 10 dola, gen yo k vann 20 dola. Toutan, gen yo k gen plis kapasite ka kenbe plis chaj. Gen yo k ka fè w 8 èdtan chaj. M ta rekòmande w swa w achte youn pou pitit ou k al lekòl, timoun ki nan high school, swa w achte youn pou tèt ou. Reziye w mete yon 30 dola deyò, achte yon bagay ou konnen ka ba w plis chaj. Kisa l fè? Li pèmèt ou, si an ka ou ap mache nan lari a, telefòn ou dichaj, ou pa gon kote pou gentan chaje l, epi avèk ti chajè sa a, ou pa bezwen ploge l nan kouran, l ap ka chaje telefòn ou. Si w gon apèl an ijans ou bezwen fè, si w te nan lopital, pa egzanp, oubyen ou te nan ofis, pa gen kote pou ploge yon telefòn, ebyen ou ka gentan itilize l pou ka bakòp telefòn ou. Sa se yon bakòp li ye, e m fokis sou l anpil paske m konnen gen anpil nan nou, kèk fwa nou konn toujou di, oh, telefòn pa gen chaj, lè w nan lari a, kèk fwa, pwodyab, gen moun ki nan lari a, moun ap goumen, li di li pa gen chaj, li pa jwenn yon moun prete l yon telefòn pou l fè yon apèl. Ebyen, m vin ak sa pou ou. Gen moun ki gen sa deja. Men si w pa gen l, pa fè neglijans lan, ou ka achte l. Lè w pare, achte l, al sou sit la, quicklistensshop.com, oubyen ou ka ale sou Amazon, sa sa kote ou vle, m ap mete link lan la, pou ke nou ka genyen l, mete sa lakay nou, paske n ap bezwen l, sa trè, trè, trè enpòtan ke n ap bezwen l, ok? So, ann fon ti antre kounye a nan ti bagay ke nou wè ki pou teknoloji. Ann pale de teknoloji kounye a. Bon bagay sa, sa li purman teknoloji ke m te vle pale avè nou. Èske nou konnen, jounen jodi a, tout moun konnen sa Ozetazini, se yon peyi, pa sèl Ozetazini non, depi se yon peyi etranje menm, ou bizi menm, w ap travay chak jou menm, kò a fatige. Gen defwa se travay, timoun yo gaye kay la, yo fè kay la sal, gen defwa timoun yo lage bonbon atè a. Si w gen chyen menm gagòt, moun ki gen bèt yo chyen ka gaye. Si w gen de twa timoun menm, timoun yo fè atè a sal. Gen de fwa w konn santi w pa kapab w ap pase yon bale. Èske nou konnen gen yon teknoloji pou sa? Ou menm si w santi w lakay ou, sitou ou menm, sa aplike pou de moun anplis. Si ou menm se yon adilt ou ye, ou ka se yon adilt lakay ou, ou kò pa twò bon, ou sèl ka lakay la, ou ka se yon ti granmoun pa egzanp, ou pa santi w ka bale tanzantan, sa, pwodui sa bon pou ou. Oubyen si ou menm tou, ou lakay ou tèlman gen timoun, tout lajounen ap fè gagòt, gen de fwa ou fatige, ou pa ka gentan pase yon bale, sa se yon pwodui pou ou. Gen yon vacuum a wobo, yon vacuum otomatik ki ka clean kay la pou ou. Men, ou konnen, nou menm, m ap toujou fè ti show sa yo pou m ka fè nou dekouvri sa k ap fèt deyò a. Nou konnen monn nan tèlman avanse. Ebyen, vacuum sa a, ki sa l fè? Se yon vacuum ak telefòn ou pwograme l, yon ti vacuum tou piti. Epi w lage l atè a, ou peze bouton an nan telefòn ou, epi w kouche kouche w, epi l ap bale tout kay la san w pa fè anyen. L ap prale nan tout ti kwen, l ap pase tout ti kwen, l ap fè bak, l ap vire, l ap bale. Mwen se yon bèl bagay sa ye. So, m pral montre nou videyo sa la pou nou ka wè vacuum nan. Paske se yon bagay ki trè trè enpòtan ye pou nou ka wè vacuum nan, pou nou ka wè videyo a, pou nou ka wè ki enpòtans, ki jan bagay yo ap fonksyone deyò a. Se fò nou konnen bagay sa yo. Si w deja konnen sa deja, pa gen pwoblèm avè w. Si w deja konnen l, rete branche toujou, ban m yon like, di ok, m te konnen sa, m byen kontan. Ann kite yon lòt konnen, ki pa t konnen l konnen l. Ok, si w deja konnen l, gran respè. Men si w pa t konnen sa, èske w konnen gen vacuum deyò a? Ou pa bezwen ap chak jou, si kay ou, si w gen 4 chanm kay, chak jou timoun ap fè gagòt, ou pa gen tan pou w pa pase bale. Ou just kite vacuum nan fè travay la pou ou. Ou kite yo peze bouton an, ou chaje l, li bale kay la byen bale pou ou epi w relax. Ok? Ann gade yon ti videyo pou nou wè kijan vacuum sa fonksyone, n ap dekouvri sa ansanm. The iRobot Roomba vacuum cleaning robot is revolutionizing the way people clean. More than 5 million home robots have been sold worldwide. With Roomba, you don't have to. Join the revolution and let Roomba help you do the dirty work. Roomba's cleaning head automatically adjusts to clean carpets, hardwood, tile, and linoleum floors as it moves through your home. Vwala. Alò, m panse ke ou sot gade videyo sa la, ou wè kijan vacuum nan t ap fonksyone. Mezanmi, pa bliye gen moun Ozetazini ki pa gen tan podyab. E gen moun nan tèlman fatige, gen moun nan tèlman gen timoun k ap fè gagòt, epi sa se yon pwodui ki ka itilize li. Epi gen moun nan tou pa ka deplase. Ann di ke w ta pran yon chòk nan jenou w, oubyen ou pa ka mache byen, sa se yon bon pwodui li ka ye pou ou, pou w ka bale lakay ou, ou pa menm bezwen deplase menm. Ou chita chita w li ede w ka bale kay la. Gen nan yo k vann chè, m byen di w, paske se yon bagay otomatik, se yon bagay high level li ye. Gen nan yo k vann chè, gen nan yo k vann anpil kòb, lè m di anpil kòb la, pou nou menm nou ka vann anpil kòb, pa egzanp, gen nan yo ka vann 500 dola, gen nan yo ka vann 600 dola, men gen nan yo tou ki vann 150 dola. Sa di la ou ka twouve, ale sou sit sa, nan quicklistingshop.com, kote ke w ka twouve yon vacuum konsa, e yon ti bagay konsa, yon ti bagay de luxe konsa. M toujou di nou, lakay nou, toujou mete dènye teknoloji ladan l, paske lakay ou, fò l santi l home, you feel home, ou renmen kay la, ou santi w kontan, ou konprann? Paske sa ap vrèman, vrèman, vrèman pwoteje nou, l ap vrèman ede w save tan, ede w pa kraze kò w avèk vacuum sa. Pandan gen moun k ap di m gen vacuum, men e si m bezwen pase mop? E se, mwen, se yon bagay m pi pa renmen fè, pase mop. Bagay mop la, li pa renmen pase menm. Gen fwa mop la kraze dèyè ponyèt ou, gen fwa mop sa, se yon bagay m pa renmen. Gen anpil moun ki pa renmen pase mop. Gen moun se de bagay yo pa renmen fè. Yo pa renmen lave veso, pou yo sal men, yo pa renmen pase mop. Ebyen, sitou medam mwen yo, si w pa renmen fè sa, mari w ka padone w wi, but èske w konnen gon mop tou, gon wobo mop? Mesye, fò m di nou cho sa, si w pa tande cho sa, ou p ap konnen sa k ap pase deyò a nan teknoloji. Ebyen, gon wobo yo fè, gon mop ki ka lave pou ou, men se yon wobo li ye. Sa di la, li ka pase mop nan kay la pou ou, san ou pa bezwen ap pase mop la. Ou just lage l atè a, ou pwograme l, epi l ap clean tout atè a ba w, l ap pase mop la pou ou. Ou mete sèlman gon ti sheet ke w mete anba l, epi l ap fin absòbe, li lave l pase, epi lè w fini ou jete papye a. Sa se yon bagay ki anba l. M panse sa trèman bon tou, sitou pou moun ki gen kay, e konnen gen moun tal la se an bwa yo fè l, sa salisan fasil, timoun ka lage ji atè a, gagòt atè a, gen moun tou se seramik blan yo gen lakay yo, li sansib, tanzantan pou w ap gon bwa mòp w ap pase, tanzantan w ap pase yon bwa mòp, w ap pase yon bwa mòp, ou ka sezi mòp wobo sa, yon elektwonik li ye, lè m di w wobo a, wobo ka vin bat ou non, se sistèm nan, yo pwograme l pou sa, li ka pase mòp la pou ou. Just relax ou lakay ou, kouche kouche w, ou konprann, ou achte sa, met lakay ou, epi ou ka nan ofis ou, tankou, ann di ke w gen yon ofis pa egzanp, yon ofis klinik, pa egzanp, w ap resevwa de kliyan. Li pa fè sans pou w ak yon gwo gwo mòp, w ap di moun eskize, ap pase yon gwo bwa bale. Ou ka gen ti bèy, ou ka di eskize m tout moun, ou gen ti vacuum nan w lage, ti mòp la w lage l atè a, epi ti mòp la kouri, kouri tout kote, l mòpe pou ou. M panse sa vrèman bèl, m panse ke nou ka konprann sa. M pral fè nou gade yon ti videyo sou mòp sa tou, pou nou ka wè kijan l fonksyone. E, li pa ijan pou achte sa non, but m vle fè w konnen ke nan show sa, se sa nou fè, nou ede w dekouvri de bagay nan teknoloji a ki deyò a pou w ka konnen yo. Dekwa pou si yon moun ap pale deyò a, pou pa egare, ou pa di an, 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 non, w ap di ah, M konn tande enjenyè Jeffly wi, misye toujou vin ak dènye teknoloji yo la, m pa ka pa konnen yo, e m pa ka pa konnen yo. Se sa k fè depi w nan show sa la, n ap fè w eklere. Kesyon pou y ap di m se nèg dondon kache pòs pou kay la. Mwen menm se nèg dondon m ye, but pa gen sa ankò. Kounye a se nèg fò nou ye kounye a. Ay, pa gen kache pòs pou kay ankò. E ki nèg yo di nèg Sen Rafayèl bwè, m pa konnen. Yo di nèg Jeremi simante kabann. M pa konnen, antouka, pa gen bagay sa yo ankò. Pa gen koze nèg kache pòs pou kay ankò avèk teknoloji sa nou eklere kounye a. M pa bezwen konnen ki istwa l te ye. Antouka, depi w ap gade show Enjenyè Jeffly sa, w ap eklere, w ap konnen dènye modèl yo. Ann gade ti videyo mòp sa ansanm pou n wè kijan mòp la ka mòpe kay ou pou ou, oke? Vwala, e m panse ou sot gade video mòp sa la, ou wè kote mòp la e t ap travay, sa se yon mòp ki elektwonik, yon wobotik, kote ke ka ma pase mòp. Ann di ke ou menm ki gen 2, 6 chanm kay, pa egzanp, ou gen yon gwo kay, oubyen ann di ke ou gen yon ti kay, men tout lajounen se moun ap sal kay la. Pou ka fè chèlbè ou ka achte sa. Ou menm tou jenou pa bon, pye w pa bon, ou ka se yon adilt, ou ka se yon granmoun, ou pa ka fè fòs, ou pa ka pase mòp, sa ka ede w. Sa di gen plizyè bagay ke li ka fè, ok. So m vle fè nou konprann ke nou gen opsyon yo la, pa panse lavi a fini pou nou, ou menm ki domaje. E sa k fè gen moun isi pa gen pye, men yo still ap viv paske se tout teknoloji sa yo ki fè moun nan viv la. Moun nan ka avèg lan, men lakay li bèl, moun nan ka kokobe, li pa ka mache, men lakay li ka still bale paske avèk teknoloji sa yo, moun nan ka achte mòp la, li ka achte vacuum nan. Gen moun ki gen tout lakay yo, ou konprann? So m panse sa vrèman cool pou nou ka gen tout teknoloji sa lakay nou. E si nou enterese, nou ka toujou ale nan shop sa, ki se quicklistingshop.com. Yo vann yo tout kote. E si w ap gade video sa sou YouTube tou, n ap mete link lan anba, ou ka ale sou Amazon tou, ou ka achte youn. Se sa kote ou vle ou ka achte youn. M just la pou m ka fè w konnen pwodui yo, ke yo la, ke yo toujou la, e se konsa bagay yo ap fèt. Paske ou pa ka konnen, ou pa ka ap viv nan mond sa an 2020, at least pou pa konnen tout sa yo, paske w ap dèyè nèt. E jiska avan, gon lòt pwodui ke m pral vin avè l la pou nou, e li menm m renmen l anpil, e m toujou ap konplenyen lè m wè sa lakay mwen ki pa fèt byen, m toujou ap di madanm mwen, hey, sa pa fèt byen. So, m pral pran yon ti poz epi m ap retounen avèk pwodui sa. Ann pran yon ti poz epi n ap retounen ankò. Bonjou oubyen bonswa, jodi a mwen menm avèk modèl Stacy, nou pral fè w dekouvri 3 gwo bagay ki fè nou fyè ke nou se Ayisyen. Stacy, èske w pare? Yes, mwen pare. Èske w ka di m kiyès ki nimewo 1 anvan? Nimewo 1, tout moun konnen l deja, li se Sitadèl. Waw, Sitadèl, ya, Sitadèl la fè anpil. anpil, anpil etranje, anpil moun konnen Ayiti. Ok, apre sa? Mwen ap poze nimewo 2 a, Jeff. Nimewo 2 a, kisa l ye? Se, m ka di Labadi. Èske w konn Labadi? Wi, mwen konn Labadi. Anpil moun pale de li, anpil blan pale de li. Yeah. Ok, e nimewo 3 a, kounye a, m ap kole w, sa k nimewo 3 a? Sa yon bagay fasil, li se Pwojè 509. Pwojè 509, yeah! Yes, epi nou se yon yon lòt vizyon. Stacy, ban m esplike moun yo kisa ki Pwojè 509. Yes. Pwojè 509 se yon website, se yon platfòm kote ke nou fè pou nou ka ankadre jèn ayisyen. Ou menm ki gen yon talan, ou menm ki konn chante, ou menm ki se yon modèl, oubyen ou menm ki konn ekri, ou gen konesans, ebyen depi ou vin nan pwojè sa a, ou antre nan sit sa a, ou kontakte nou, n ap ede w fè yon ti kòb. Nou ka a di gen anpil moun jounen jodi k ap goumen pou fè kòb sou YouTube, yo pa kapab. Fò gen konbyen mil view, fò gen konbyen followers. Se si se gen moun k ap tiye moun pou view Ayiti wi. I know! Gen moun k ap goumen ak moun pou view Ayiti wi. Yes. So, Pwojè 509 vini, nou kraze sa nan venn nan. Si w konn yon jèn, kote Brezil, kote Chili, ebyen vini sou sit sa a pou di si w gon talan, pa sa, si w gon konesans, kijan ke nou ka ede w grandi. Ou menm ki renmen ekri atik, n ap peye w pou sa. Ou menm ki renmen fè videyo, ou fè yon videyo pozitif, ou poste l, n ap peye w pou sa. E nou menm ede moun chache travay sezi. Kisa w panse? Yes, sa se yon bon, bon, bon ide. Pwojè 509, sit sa, se pou jèn tankou m, jèn tankou w. Jèn tankou yo. Jèn nan tout mond lan. Tout mond lan. Depi sa Ayisyen ye, nou reprezante. Ou gon dènye mo? Non, m ap just tann nou sou sit la. Vini sou sit la, vizite kounya. Mèsi. Ebyen vwala, ebyen nou pran poz e nou fèk retounen la. So, e fò mwen di w byen ke w ap gade Jeffrey 509 TV Show. Se yon show kote ke tout moun renmen. Se yon show kote ke nou la pou nou ka edike w. Se yon show nou pale sou teknoloji. Nou fè w konnen tout dènye envansyon ki soti yo, kisa ki bon pou ou, kisa ki pa bon pou ou. Ala, jodi a nou ta pale de kèlke pwodui ke nou ta ba w, ki trèman vrèman enpòtan pou ka gen lakay ou, pou ka toujou konekte, pou ka toujou rete up to date. Ebyen, jodi a la kounye a m rive nan yon lòt pwodui e ki m panse ki vrèman itil. Ok? So, èske w pa renmen kèk fwa lè w lakay ou nan douch lakay ou, ou gon yon ti pòch pou mete savon, yon ti bwat savon, pa vre? Yon ti bwat savon. Men kèk fwa nou toujou wè bwat savon sa yo toujou sal. Yo toujou sal, gen anpil moun, gen dè fwa, gen anpil, gen, e pa tout moun non, a vrè di. Gen moun ki take care yo byen. Men gen dè fwa tou, bwat savon konn pa sal, men konn wè savon an mouye, li vin tounen lasoup. Tout moun konnen savon an, se avèk engredyan yo fè li la. Depi l rete nan dlo twòp, li vin tounen yon lasoup, li vin pa bon. Ebyen kèk fwa, ebyen sa ka ba w enfeksyon tou, paske savon an ka vin dekonpoze. Ou pa gen dè fwa w gade yon savon, savon, ou konprann? But anyway, èske w konnen gen yon pwodui pou sa, yon ti pòch, yon ti bwat savon ki ka kenbe savon an, men li p ap kite dlo rete nan savon an. Dlo ap tonbe atè. Ou ka mete l nan douch ou, ou ka mete l nan kitchen ou, nan kitchen sink lan, ou ka mete l nan douch ou, ou ka mete l kèlkeswa kote ou vle, ou ka mete l nan bathroom ou, waw, ou ka mete l nan kote w ap lave men w. Li vrèman, vrèman itil. M vin ak ti bagay sa pou nou, m ka montre nou, paske gen moun ki pa konnen l. Ebyen, ou ka gade foto sa, ou wè kijan l ye. Se yon ti pòch yo fè an fòm de yon liv, an fòm de yon ti fèy. Epi kote ou mete savon ladan l, lè w fin savonnen figi w, epi li kite dlo a degoute tonbe atè. Sa di dlo ap tonbe anndan tòb la, li p ap rete anba savon pou savon vin tounen yon malabou. Sa se yon bon bagay, sitou medam yo, m konnen se moun ki pwòp nou ye. Alò, achte sa met lakay ou. Sa pa vann chè non. Sa pa vann chè. Sa pa ka vann 10 dola. 10 dola la vann, ou ka achte yon 4, 5 met lakay ou. Si w gen 2, 3 badwoum, ou ka achte youn pou badwoum timoun yo, youn pou badwoum pa w, youn pou badwoum guest yo, ou met lakay ou, ou ka achte yon 3. Li pa pwoblèm. M panse sa trè trè enpòtan pou ke ou gen sa yo lakay ou, paske lè ou gen sa yo konsa, e li pèmèt kou ke at least w ap viv nan yon fason ki pi clean. Savon p ap janm fè lasoup ankò nan men w. E m te ka di w, savon ap toujou, gon moun ki vin lakay ou, w ap, waw, moun, w ap, m te ka di w, w ap exceed expectation moun nan. W ap di, waw, sa vrèman bèl. Se bagay sa yo vrèman cool pou ke nou ka konnen yo. Pase si nou vle nou ka mete lakay nou, nou ka voye fè moun Ayiti kado l tou, sa se vrèman cool. Moun nan pa bezwen ap mete savon nan yon ti bwat savon, pandan ke bwat savon an fè dlo, e tout savon an kaye. M panse li pa fè sans, ok? Sa non sèlman li bèl, gen plizyè koulè, gen moun ki gen koulè gri, gen koulè ble, gen koulè vè, gen koulè pink pou medam yo ki renmen pink lan woz, gen ble syèl, gen ble digo, ou konprann, gen vè, so gen vè doliv. So m panse ke ou ka design, ti bagay sa yo m wè yo vrèman itil nou, sa fè m vin avè l nan show sa, m ka fè nou ann dekouvri l ansanm. Si w te konnen sa deja, pa gen pwoblèm avè m, pa gen pwoblèm avè m si w te konnen l, men ou menm ki pa t konnen l, pran nòt, si ka ou ta bezwen achte yon bagay konsa, li ka vann 9, 10 dola konsa, 11 dola. So li pa vann 50 dola, li pa vann 100 dola, yon ti bagay ka vann 9, 10 dola, sa pa anpil kòb. Achte met lakay ou pou ka relax ou, pou ke, pou pa gen pwoblèm sa ankò. Yonn nan lòt bagay ke m ap vin avè l, se dènye bagay m ap montre nou jodi a la. Èske nou pa konn gen kèk fwa lè n lakay la, epi nou konn wè, pa egzanp, w ap chaje telefòn ou la, kèk fwa yon moun ka prete kab la, moun nan pa vin avèk, kèk fwa ou deplase chajè a, ebyen ou ka gen, ann di ke ou gen 5 moun lakay la, chak gen chajè a yo, men gen dèfwa youn pran chajè lòt, chajè toujou ap koupe, ebyen gen yon ti bagay yo fè pou sa. M konnen gen moun tout lajounen y ap achte chajè telefòn. Timoun ap gate chajè yo, oubyen chajè yo deplase, yo pa wè kote yo mete, oubyen nan deplase, deplase kab la koupe, ebyen gen yon solisyon pou sa. Gen yon ti station yo vann, li sipòte plizyè chajè. Li sipòte plizyè telefòn, plizyè device. Pa egzanp, si w ap gade videyo sa, e foto sa, w ap wè ke yon ti bwat kote ke kanpe, se yon station li, yon dock station, kote ke ou mete plizyè telefòn chita ladan l, epi gen yon ti kab pou chaje yo. Sa di la, kesyon de timoun ap vin jwe nan telefòn ou, jwe nan chajè, ou ka mete l sou yon tab, yon ti jan pi wo, oubyen yon kote avanse, epi ke ou ploge telefòn nan la, ou pa bezwen gen yon kab w ap plede nan mi, rale sa, rale kab la, rale kab la, ka fè pye moun tonbe atè, kòlonn kab fè gagòt, non. Avèk ti bagay sa, ou menm ki gen ofis, ou ka mete telefòn yo sou ofis la, ou mete ti bwat sa, epi ou mete telefòn yo sou li, epi kounye a ou ploge yo. Kounye a moun pa ka prete chaj kab sa yo, paske kab sa yo twò kout, e sa fè ou kite telefòn nan fin chaje. Sitou lè aswè anvan nou pral dòmi, mete mwen m toujou met telefòn mwen, m pa mete l bò tèt mwen, mete l pi lwen, m kite l chaje pou aswè, epi nan maten m a pran l, ok. Men m pa bezwen gon bout chajè la, gon bout chajè la, ou fè kay, a di la ou vin de adwat agoch. Sa vrèman bon, li vrèman efikas. Tout sa m ap ban nou sa se bagay ki efikas, bagay k ap fè w pi efisyan, bagay k ap fè w ou pi santi w pi, ou viv pi klè, ou pi avèk yon, m te ka di ou pi alèz jan w ap viv la paske lè w òganize konsa, sa si w gen yon tablèt, pitit ou gen yon tablèt, mari w gen yon telefòn, ou ka konekte yo yonn aprè lòt, yonn aprè lòt ou konekte yo, epi kounye a ke, epi y ap chaje ansanm, ou pa bezwen ap nan pran ti bout kab, di hey prete m chajè w la, non, ou ka chaje tout yon sèl kou, ok, sa m panse sa vrèman bon, sitou pou jèn yo ki renmen teknoloji a, nou ka e toujou kenbe sa, ok. So m ap fè yon ti recap pou nou, pa bliye w t ap gade show ki se JV 509 TV show, m ap mande w pou w ka abòne ak chanèl mwen, si w ap gade m sou YouTube, ban m yon like, si se sou televizyon w ap gade m la, m ap mande w ale sou YouTube pou w ka chache mwen, w ap ekri Jeffrey 509, w ap jwenn mwen, epi ban m yon like, follow mwen, e m t ap pale nou de plizyè pwodui ke nou ka bezwen lakay nou, plizyè pwodui ke nou ka bezwen pou nou mache avè l. M te di nou m ap fè yon ti revizyon. Nimewo 1, se yon bagay yo rele tal. Tal la se yon ti bagay ke ou ka mete nan kle ou, ou ka mete nan remote ou, an ka ou nan bous ou, an ka ou ta va pèdi bous ou, ou ka peze ti bouton an, la w ap tande bous la sonnen kote li ye a. Si se kle ou pèdi, w ap tande kle a sonnen kote li ye a, ok. Se yon bèl ti pwodui ke li ye, e m panse li vrèman enpòtan pou nou ka konnen teknoloji sa yo. Dezyèm bagay ke m te di nou, m te di nou nan tan sa a, li pa fè sans kounye a pou nèg ap achte batri chak semèn ankò. W achte yon grenn batri ki ka rechaje, epi lè w bezwen l ou rechaje l a kouran, ou save lajan. Si chak mwa w ap achte batri, gade konbyen, ou fè 12 mwa w ap achte batri, w ap wè konbyen kòb w ap depanse nan batri. Ou ka achte 2, 3 grenn batri ki rechajab epi w rechaje yo ankò, ok? Pou revèy, pou flash, pou radyo, eksetera, eksetera. Tout sa w ap jwenn yon sèl shop ki se quicklistingshop.com, ok? Ann ale ankò nan lòt twazyèm. Twazyèm bagay, nou t ap pale nou de ou menm ki lakay la, timoun ap fè dezòd lakay la, sal kay la, ou pa gen tan, ou pa santi w fatige kèk fwa, ebyen ou ka itilize teknoloji a pou fè kay bale pou ou. Ou ka pran poz, w ap bale pou ou. Gon vacuum elektwonik ki fèt pou sa, yon robotic vacuum, ou ploge l, ou chaje l ak kouran, epi l ap vacuum tout kay la pou ou, tout fatra l ap retire tout nèt. L ap antre anba tab la, li vire, se yon bèl bagay, ok? Li vrèman cool, e w ap, sa se, m vle fè nou konnen sa k ap pase nan mond lan. Fò nou konnen, fò nou pa twò dèyè, ok? Lòt bagay ankò, m te di si gen vacuum, fò gen mop, ok? Moun ki pa renmen pase mop yo, nou sove. Ou ka achte ti mop sa, l ap mope kare pou ou, l ap clean pou ou. Epi de la, w ap ka avanse konsa. Yon lòt bagay ke m te pale nou ankò, mop la vrèman vrèman bon, sitou pou moun ki gen pwoblèm nan doulè nan do, ki pa ka kanpe anpil, ebyen mòp sa ka ede w anpil. Sitou pou moun ki yo sèl yo nan kay, kèk ti granmoun podyab, e ki pa ka fè gwo efò, mòp sa bon anpil pou ou. So, m panse ke ou ka itilize teknoloji a pou avanse. So, ou pa bezwen gen, m te ka di, ou pa bezwen se yon gran nèg pou achte l. Paske e pa sèl lakay gran nèg pou nou wè bagay sa yo. Nou menm, bagay yo pa vann chè. Bagay ka vann 150 dola, bagay ka vann 100 dola, 200 dola. M pa konnen, but, men e pa yon sèl gran nèg ki ka gen l, ou menm tou ou ka posede l tou. Ok? So, met sa nan tèt ou pou pa di ou pa t konnen. Epi yon lòt bagay ke m te di nou ankò, pou bathroom nou, pou kitchen sink nou, pa kite savon an fè labou konsa, paske gen de bwat savon gen dlo a pa koule, ebyen gen se ti bwat savon ki fenk vini kounye a, yo vrèman bèl, ou tache l nan tòb la, epi ou mete savon ladan l, epi lè savon ladan l, menm si ou fin sèvi ak savon an, dlo savon ap koule, li p ap rete la, li p ap fè savon fè labou. Paske sa vrèman bèl, gen plizyè koulè ladan l, sa se yon revizyon m t ap fè pou nou. M panse ke tout moun ki t ap gade show sa, mèsi, a la pwochèn. Ou menm ki t ap gade nou pou la premyè fwa, pa bliye pou w ka fè yon lòt moun gade nou, envite yon lòt moun gade nou. Ou menm ki gen de kesyon pou nou, ou ka toujou ale sou shop la, ou ka toujou poze nou kesyon, n ap byen kontan pou nou pale avè w. E se te enjenyè Jeffly ki t ap prezante nou show sa. E nou salye tout moun Ayiti, n ap mande pou mete lapè, lapè Bondye avèk nou, pa kraze kò nou, pa rayi lòt, apresye yonn lòt, konsa ke n ap grandi ansanm. Rete branche televizyon sa, oubyen rete nan chanèl sa pou w ka rete konekte. Mèsi.